Ayisyen nou ye. Nou tout pale kreyòl, nou tout konprann lòt. Nou ka toujou pa dakò ak yon bagay yonn nan nou di, men se nan antant, se nan pale, nan dyalòg pou nou rive konprann lòt. Paske mwen m kwè menm lè m di nou genyen moun y ap voye nan mitan nou, men m kwè majorite moun ki la yo la pou kanal paske Ayisyen pran konsyans kounye a. Si nou pran konsyans kounye a, fòk nou evite ti bagay sa yo antre nou. Fòk lè gen pou pale pou nou konprann, fòk nou pale ak lòt. Nou gen moun pou nou goumen, nou gen moun ki mande nou goumen deja, nou gen moun ki mande nou lagè, ki mete militè la ki pou tire nou deja. Antre nou, nou pa ka nan goumen ak lòt ankò. An nou antann nou kòm Ayisyen. Jan m di an nou pale menm lang, pa gen anyen nou yonn di nou pa ka konprann lòt. An nou chèche pou nou konprann lòt. Nou te wè te gon ti relachman nan travay la, pou samdi, pou rive dimanch. Ou pa okouran de sa ou antanke manm nan komite a? Yo pa t travay yè, non m pa t vin sou chantye yè. M pa okouran men mwen ap travay kounye a la, men beton ap prepare pou koule. La. Men yè travay la pa t travay, yè dimanch lan. Yè se te dimanch, moun yo ka pran jou poz tou. Ah, ok. Mèsi bokou. Sòs granbo. M konn may, menm, mèsi. Kalalou a bon dan Jeremi tou. Wi, lè yo fè tontonm nan. Wi, yo fè, oh, kalalou granbo, bon bagay. Nou pral pote malanga pou fè akra, mwen renmen akra. Oh, akra bon anpil. Epi bò isi la, akra, m te jwenn akra yè, isi la. Yo fè l avèk pwa nèg. Ah wi, akra. Pastè Joël. Anpil pèsi, anpil lay, se bon bagay. Pastè Joël, ou di gen yon bagay ki fè tout Ayisyen, ki fè tout blan pale kreyòl. Kisa l ye? Se manje ayisyen ki fè blan pale kreyòl. Ou vann Ayisyen. Se manje ayisyen ki fè blan pale kreyòl. Frè Joël, ou vann Ayisyen anpil wi. Jodi a la, ou gen nasyonalite ayisyen oubyen ameriken? Ah, ou menm, se ameriken toujou, men po m lan vè. Sa vle di, mwen menm, se yon blan peyi. Non, nanm ou se ayisyen. Prezidan Jovenel te gen pou te fè m sitwayen, nou te nan dènye etap, epi apre misye ale, tout papye sa yo ale. M pa wè anyen konsa. Men m pa gen pwoblèm. Paske mwen menm, pou mwen menm, mwen gen 48 an ke m abite Ayiti. 2 nan pitit mwen, 2 nan 4 pitit mwen fèt isit. 2 nan 4, 2 nan 9 pitit a pitit mwen fèt isit. Alò, frè Joël, apre travay kanal la, nan konbyen tan n ap wè bòn nouvèl la Wanament? Se tèt ansanm, inite ki bay nou siksè. M ap monte kreyòl ansanm avèk Mesye Wideline la, Mesye Wideline pou m ale monte richès, pou m kontinye bay sajès, an menm tan, yon espri de inite an Kris pou kontinye isi nan kanal. An nou priye. Ke Senyè, mwen di w mèsi pou enjenyè Wideline. Mwen di w mèsi pou tout le pèp ayisyen k ap travay di isi a, pou kanal la kapab fèt, pou jaden yo kab awoze, pou yo ka plante, pou yo ka rekòlte, pou yo ka bay fanmi yo manje, pou yo ka voye timoun yo lekòl. Ke Senyè, nou di w mèsi anfen, ke sa se yon bèl egzanp de linite kapab fèt an ou menm, ki pou fè ni Pòtoprens, ni Gonayiv, ni Okay, tout peyi Dayiti k ap wè yon travay ki fèt a lakoz de linite ant le pèp ayisyen. Nou priye pou yon espri de linite k ap kontinye pou isi a la, nan ou menm, nan Jezi, nou priye. Amèn. E pa kounye a pou manje moun, e pa kounye la pou voye madichon sou moun. Kounye la se priye pou benediksyon sou moun, pou nou kapab peyi Dayiti beni. Sa se la bòn nouvèl. Mèsi frè Joël. Mèsi. Ou pa gentan pran mèsi an, se enèji, se pozitivite, se bòn vibrasyon ki genyen sou kanal la. E lè w vini, plizyè moun ki vini deja ki di m yo santi Bondye avèk nou frè Joël. A 100 pousan, nèt ale. Bondye avèk nou. E kòm Ayisyen nou konnen zansèt yo avèk nou tou nan travay sa a. E n ap kontinye travay, n ap swiv chemen yo te trase pou nou, sou nou, pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. M renmen w wi Enjenyè Widner. Ke Bondye beni nou. Sa se la bòn nouvèl. Ok.